Fòk janm al pran depa 3 zè di maten, lè m rive 5 è di maten. M bay twa kalte bagay. Nan demen ankò, m vini m bay yon tèt, yon bagay tou pwès yon tèt yon krapo. Apre nan samdi pou fè twa operasyon yo te di a, m bay yon dènye rès bagay, m pa konn kisa l ye. Depi lè sa, sèvi pou delivre pou la glwa de Dye. Èske nou dakò nan sa? Ke l ap bay. Sanble byen lontan li te gen pou li ba li, li t ap peze. Men jodi a, paske kòd la kase pou li, pa rapòt a Pannkòt sa w wè la. Bondye beni w. Genlè w pa la. Bondye beni w. Li gon patans ki te bloke. Mwen menm Bondye te voye m sou wout li. Non sèlman li te malad nan vant, sa l te gen nan vant lan, pandan mwen m ap priye avè l, Bondye te di m men sa m fè pou li, li te twalèt sa k te anndan l lan. Kounye a la apre delivrans lan fin fèt, kounye a patans lan debloke. Sa vle di wè mèkredi sen gen tout chans pou li pa la. Sa vle di kòd la kase, li vle di yon bagay n ap tande. Bondye beni nou legliz. Non pa mwen se sè Angela e m se moun Pilat men m leve Pòtoprens. Se yon zanmi m ki te envite m nan jèn nan. Depi premye jou m te vini an, m te jwenn paske m te gen yon kis nan ovè. Doktè te di m kis ovè m pa bon menm avèk kis. Epi m te jwenn avèk, e pandan m te kanpe la, pa t gen moun ki te rekonèt mwen. Se konsa sèvant lan te pwoche bò kote m, tout sa l te di yo se te egzak. Epi m jwenn sa ke m te bezwen an, paske pandan m santi m gen yon doulè, m gen yon doulè lè m ale pipi, epi m ba yon seri de bout bagay, tankou se bout vyann ki soti anndan mwen. Mwen beni non Bondye pou sa. Aprè sa, m rete la, m pa janm dekouraje. Byenke moun ki mennen m nan dekouraje, men mwen m pa janm dekouraje, m toujou kontinye vini. M te, patans mwen te bloke, Bondye fè gras. M ka rakonte jou, men kanmenm m kwè m ap depase nan jou yo. Bondye beni nou. Kouman nou di amèn la, nou pa sonje. Lè yon moun temwaye mezanmi, se pou remonte moral, pou ban nou fòs. Gen moun ki konnen Bondye pa nan dosye a, Bondye nan dosye a. Gen moun ki la ki dwa pa konn enpòtans legliz la, mwen menm mwen se batis, m pa t kwè nan Pannkòt. Se dam nan ki di m sa, m te konn pale Pannkòt mal anpil. Paske si m te rete nan batis, m pa t ap janm, vwayaj mwen pa t ap janm debloke. M pa wè mo pou m ta di Sè Vilouz mèsi, paske si e pa mwen ye, m gen dwa rive m bliye l. Men, m pa wè kisa pou m ta di l mèsi. Dakò, mèsi anpil. Amèn. Sa nou di legliz. Amèn, wi. Balanse men w. Bondye beni w. Sa vle di ou menm k ap soufri, k poko delivre, jou pa w la poko rive. Amèn, wi. Ou menm ki poko gen timoun, k ap chache timoun. An verite, yon lè, menm jan tout lòt yo te nan difikilte pou yo gen timoun, chak moun gen pitit nan men yo, ou menm ki poko jwenn, rete an kontak ak Lesyèl, Bondye pral ba w pitit. Gras Bondye ake nou. Pandan sè a di te gen bagay nan vant ay la, mwen e pa temwaye m ap bay, nou konnen chak jou mwen m temwaye isit la, m pa pè pale pou Bondye. Bondye pa te wont delivre m, m pa ka wont pale pou li. Ebyen gade, lapè Bondye ake nou. Lapè Bondye ake nou. Mwen jounen jodi a, m pase la m pase la ka 13, 13 dok, 13, 13, 13 doktè fèy. M pase nan kenenpòt 18 lopital. Sendomeng pa ka fè anyen pou mwen, m di nou m fè 20 ane Sendomeng. Sendomeng pa ka fè anyen pou mwen, m vin isit ankò, 2 desanm 2021, m tou, m soti tou mouri, pawòl di ke se pou m pa mouri nan pawòl ki fè m vini Ayiti. Bondye te konnen. Tout kote m te pase m pa ka jwenn anyen non. M gon dènye doktè ki fè m antre, manke antre tèt mwen anba yon machin. Lè lè nan legliz la, li di konsa, yon moun te gen sa w te ka gen, li gen, li make gerizon ki sa sa nan papye a. Lè li fini, li di ke lè l voye m fè sonografi, m di konsa, men rezilta a wi doktè. Li te chita nan madan an. M di, dòk depi inè m fin pote yon rezilta ba w, men li nan katrè m pa ka rete ankò. Sa w te konn pwoblèm a madanm, ou ta pran mouchwa k nan tèt a w la, ou ta louvri atè a, m te mèt te di w fè 3 jou. M di ki maladi m fè? M di mesye sida m fè, di e sida m fè, nou konnen mwen m pa konn pè pawòl. Li di madanm, maladi w fè a pito te sida w te fè. M di ki bagay? M di si e sida gen trètman pou li wi. Epi yo ba w diwo pou manje tout bagay wi. Kounye a la apre sa, menm kote a, m chita, m chita, m chita. Lè m antre doktè, lè doktè a wè sa ke m nan yon ti chanm pa dèyè, li di madanm, bon ti dlo. Li di gade, ou wè maladi ou fè a, ou pa ka fè plis ke 9 jou. Li di gade, sèl sa k pou sove w la, w achte 50 grenn. 50 grenn nan 85 dola. M di yo men m gentan depanse 4200 dola kote w la deja, si m konnen m, anben, sa m ap fè la? Li di, an, men pou degaje w pran yo menm se pa 20. M di, a konbyen 20 ap vini la? Epi lè li kontwole, li di m 1700. Konbyen? M di, an bon. Lè m ap pran, e pa 10 pito. M di, kontwole 10 mwa 85 dola. M konn se lajan dola. E poutan se lajan ameriken. 50 grenn nan pou 4250 dola ameriken. Enben, vye ti kay la m gen nan ODN nan, m ta pran yonn. Menm kote a kretyen m gon feblès k antre nan mwen, lè m ap soti kote doktè a, gon machin k ap antre anwo m konsa lè m janbe kafou a, pase mwen e chanpè m rete. E m gen 2 mesye k an moto, yo di kounye a yon pèsonaj konsa, kounye a li sot tèl kote li fatige, eskize m wi, fò nou ka konprann. E poutan sa ye kretyen pawòl la ki pote m ale. Kounye a la, lè m rive lakay la, figi m gentan anlè, m pa gen devan, m pa gen dèyè, je m fon tankou yon moun k ap al mouri. Sè m nan di kounye a w kwè nan doktè gwo vant lan kounye a ki di w ap pral mouri ou pa manke 9 jou pou mouri enben w ap pral mouri. Nan mèkredi m vini la ke papye a m rele sè Milouz m di sa fiyèl m rele lòt dam misyonè m di sa m rele pastè a m di sa. A la dènye minit a 4 è aprè midi pastè a di ke sè Doudou eklatan di aswè a menm gen 3 moun k ap pral opere w. Lè pi te fè 3 zè di maten, m wè Miss Monique bat ak yon ti bagay nan men l. Ake sereng, ake ti plato yo konn ap okipe moun nan. Epi li di m kouche. Fòk yo al pran m depa 3 zè di maten, lè pou rive 5 è di maten. M bay twa kalte bagay. Nan demen ankò, m vini m bay yon tèt yon bagay tou prèske yon tèt yon krapo. Apre nan samdi pou fè twa operasyon yo te di a, m bay yon dènye rès bagay, m pa konn kisa l ye. Depi lè sa sèvit ou delivre pou la glwa de Dye. Èske nou ka wè sa? Èske nou ka wè sa? Se pou la glwa de Dye. Ebyen mwen gade, menm si pitan m ta rive fè m pati demen si Dye ve, se pou m sonje kote jounen jodi a ki mete sa deyò nan vant m jodi a. Ebyen lè sè doudou swa l ap danse, swa l ap vole jan l ap vole a. Se pou sa Jezi fè pou mwen. Wè jodi a la, m gon rankont m pa konnen ki. Gade, m di rankont sa, m pa ka pèdi jou mèkredi a, m di se la pou m vin bay tout sa.